a, donk ki se Belonica ki gen senpleman 12 an, donk kote anpil moun te di pitit sa arive ansent. Medam mesye, ansanm ann tande Blondedy Ferdinand ki t ap bay detay pa rapò ansanm avèk dosye pitit fi li a ki se Belonica, kote anpil enfòmasyon t ap sikile sou rezo sosyo, donk ki ta fè konnen ke li ansent. Medam mesye, n ap tounen pou plis detay. Oh non cheri m poko aranje kòm m poko fin retire rès pitit la anndan vant li rès pitit la anndan vant li toujou cheri ok kòkòt rès pitit la still anndan vant li cheri doktè a di m pou m tounen pou m vin retire rès pitit la paske w konnen nan peyi etranje se konsa yo fè l yo retire moso pitit lè w al jete pitit la yo retire moso pitit epi yo fè w tounen pou vin jete rès pitit la cheri so rès pitit la poko fin jete ou konprann kòkòt so rete tann e m pako konnen. Fò m pran yon randevou ak doktè a pou doktè a kapab jete rès pitit la. Bon, ou konn kòman bagay la ye. Bon, poukisa w ap vin mande m si yo retire rès pitit la anndan vant li an? Ou pa konn bagay la ye konsa li ye valè pitit ou jete. Ou konprann? Valè pitit ou jete. Ranje kò w. Ranje kò w cheri sou fo paj ou ya. Valè pitit ou jete epi se mwen w ap kounye a w ap vin mande m si m retire l. Bon, ou pa konn doktè isit. Fò yo retire men an apa, fò yo retire tèt la apa. Ok Wa fò yo retire pye a apa Fò yo retire zong yo zòtèy yo Sa wap di la cheri Oh hey Gen plizyè kitaj wi pou pitit la al fè la pou yo retire rès pitit yo wi Pitit li fèk kare pran kout sizo wi sèm Hehehe Wi aranje kò jete pitit a 12 zan Kòman l te ye M ta gon timoun 12 zan m pral fè l al pouse pitit Oh Madanm Ebon w nan rèv Oh m gon timoun ki straight A, state la ap voye papye ba li, state la kòmanse l fè l pran klas pou inivèsite depi a laj li ye la, epi pou m ta fè l pral nan fè pitit, ebyen madanm tèt ou pa dwat. Kòman m ta gon timoun 12 an m pral fè pitit la jete pou l jete l menm, ou gon pwoblèm, men cheri tèt ou, men madanm sa fou oh! Timoun 12 ans m genyen pou di m li jete pitit, yes depi l te gwòs pitit la jete nou swallow sa group. Mph se pa yon timoun 12 ans la kap vin fè pitit cheri pa gen moun ki fou la pa gen crackhead la eh e sa fè nou gen 28 ans nou gen 3 pitit la non cheri pa gen bagay kaka konsa bò isi a bò isi a se kolèj wap fini kolèj ban mwen toutotan poko fini kolèj pou pral antre gwo milyon dola yo chak pitit ou gwòs nap fè 5 vwayaj ka doktè a pou yo retire pye tèt bounda jan w di a ranje kòw egzakteman ou dim li jete pitit a 12 ans yes mph mph mph. Se pa tout kòl m jwenn. Oh madan Alan di l pa jwenn tout kòl yo. Enben di gèlè ap pran paske di ou konnen di ap pran apèl la. Ou konprann? Oh nan yon timoun timoun nan gwòs a 12 ans pou ap vin di m li jete pitit. Kisa pou l te fè avè l? Manman pou l te nan pou ti bebe ta pran nan tèt nya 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 nya. Ah Javier pa rele m. Pou timoun ta pran nan tèt nya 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 nya. Non cheri pa gen kaka konsa. Vewon! Calm down! Pa gen bagay konsa cheri. Jete. Mph pa gen pase bò rego menm. Jan w di a. Ou wè jan w di a cheri. Konsa. Bay wè wout bò rego nou pa fè l bò isi a lakay mwen paske se yon kes se yon lamezon jete pitit jan w di a nou ye. Ok? Jan w di a ranje kò w cheri. Ranje kò w pou n jete pitit. Kman l te ye? M ap leve yon ti Michelle Obama. Epi pou vin di m konsa, oh l ap jete pitit a 12 ans. Sa w te vle l te fè? I have somebody, I'm expecting somebody that's supposed to come see me. Look to see if he's outside, make sure he gets in. Put slippers on, don't go outside with your feet like that. I have slippers in the living room. He keeps calling, he's outside. Sa w te vle pou l te fè avè yo cheri? Moun yo te vle pou l te kenbe ti bebe sou bra l epi pou l pa ka al nan inivèsite. Ou konprann? Li pa ka al nan inivèsite, li pa ka fè anyen paske l an bebe. Pa bliye tout pwodui Blonde Like yo 50 pousan off. Se sèl l ap fini aswè a minwi mezanmi. Kontinye plase kòmand nou. Nou gen Juneland k avè nou la ki achte yon sèt Supreme ki vann 760 dola la, l achte yon sèt Blonde Light Extreme pou 699 dola ki ta sipoze vini l 1400, prèske 1600 konbyen dola ok li ta sipoze vini l aprè tax avèk livrezon an li peye sèlman 809 dola pou tou 2 sèt yo madanm sa w te vle pou l te fè pou l pat jete l mwen menm cheri Michelle Obama m ap leve lakay mwen tande cheri retire toi de moi Seyè Veronica poko janm konn sa k rele lavi gason. Veronica pa gen zanmi, Veronica pa konn sòti, Veronica pa konn mennen moun lakay mwen, vagabon lakay mwen, Veronica se liv li l konnen, ti telefòn li, mizik. Senyè! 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 Moun sa k ap sal imaj Veronica ke l jete pitit la sou Facebook la, m pa mande mal pou li. Beni pitit pa l yo de jenerasyon an jenerasyon. Ke yo te gason, ke yo te fanm. Beni yo de jenerasyon an jenerasyon pou yo pa janm konn sa k rele jete pitit, pou yo pa konn sa k rele doulè pitit, pou yo pa janm konn anyen konsa, Seyè. Beni yo de jenerasyon an jenerasyon. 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 Beni moun k ap di Veronica jete pitit la. Beni pitit pa yo de jenerasyon an jenerasyon. Seyè, beni moun ki di Veronica jete pitit a laj de 12 an. Beni l, beni pitit li de jenerasyon an jenerasyon. That's it. Fò w inosan wi. Si w pa inosan, m pa voye w al fè l non. Atansyon. Pou m pa di m responsab. Fò w inosan. Fò w inosan. A se bagay inosan. Ok? Fò w inosan. Ok? Fòk ou inosan cheri. Depi w pa inosan pa fè l. E Chonela Albert, package ou a, nou voye tracking number pou w cheri. Moun Canada yo ap fini a bouda m mesye timoun. Ooh! Moun Canada yo fini avè m. Moun Canada yo fini ake m. Moun Canada yo fini avè m. Pa bliye tout pwodui sou sit la nèt nan spesyal. 50 pousan off. Lè w achte yon set, ou jwenn 50 pousan off. Ok? 50 pousan off. L ap fini aswè a a minwi. Ou ka rele nou nan 6, pou sa telefòn mwen, le téléphone ne sonne pas. Ou ka rele. Ou ka rele nou nan 646 494 15 16 lan. Konsa tou, ou kapab jis pase sou sit lan pou pi fasil, pi rapid pou ka plase kòmand ou. Ok? Pou plase kòmand ou, ti cheri m yo. Tout pwodui yo nèt nan spesyal. 50 pousan off cheri m yo. Tout pwodui Blonde Light yo 50 pousan off. Poukisa nap joure a moun nan anba live la pa okipe moun nan poukisa nou pa promote pito timoun ah m fin pale a moun nan nou pa bezwen nan joure avèl m fini sam di a wi cheri rete tann rete tann epa sou facebook la yo ye m fin pale ak on moun nou la nap joure a moun nan anba live la non e. Divana cheri tracking number w al jwenn ou cheri tcheke email ou. Pa joure moun nan cheri pa joure moun nan Emeline Joseph tcheke email ou Emeline Joseph cheri tcheke email ou. Wi cheri nou gen anpil kouraj nou gen ase kouraj. Nou gen ase kouraj pou ki pou cheri yap eseye men yo pap janm ka rive. Tèt sa twò fòt. Tèt sa twò fokis mezanmi.